Bondye, je wè dwèt file, je vè kat kanpe. E nou pral pale un peu sou sa, paske m konnen ke ou trè enterese pou te pale sou dosye sa. Kijan ou wè bagay sa? Ki opinyon w de dosye sa sou jan w konprann li an? Monchè, mon opinion, sa se opinyon pa m, petèt ke gen moun ki ka pral pran l nan yon lòt kontèks, bon, sa je m'en fous. E à qui veut l'entendre, men mwen menm m panse ke otan de fwa ke nou jwenn de moun ki avize, ki kapab sekirize byen li, ke l te mizik, ke l te penti, ke l te whatever, m bat bravo pou li. Ceci ni du côté de Joe, ni du côté de Fabrice. Sa vle di ke Fabrice, sa l ap fè a, bagay yo ekri nwa sur blanc sou yon mòso de papye, men kote limit ou rive, men kote limit ou rive, men kote limit ou pa rive. Men gen de moun ki petèt k ap pwononse tèt yo san menm savwa, san menm konnen ki limit ke mwen m genyen, ki limit Patrick genyen, ki limit entèl genyen, epi y ap voye monte. Bon, sa a se yon kesyon de jan mond lan vin vire la. Teknolojikman, tout moun di nenpòt kwa san menm al eseye enbi oubyen al eseye konprann dosye a. E m panse ke mwen menm, mwen bat bravo ankò pou Fabrice, paske mwen menm m se yon viktim, m se yon viktim, e gen anpil lòt atis ayisyen ki viktim de bagay sa yo. Petèt ke m pa t gen la science infuse oubyen m pa t, mwen gen yon lakin oubyen m pa konnen, yon dezenteresman, e La Familia se mizik pa m ke l ye. E moun k ap jenere kòb sou La Familia m pa konnen l. Koupe Kloure gen yon pakèt CD ke l fè kounye a la. Mwen menm se fanmi Koupe Kloure. M pa kwè gen youn nan fanmi l yo k ap jenere kòb sa yo. Sa vle di ke li pa t genyen ase d'entelijans ou kwa, je peux dire ça comme ça, pou l te pwoteje èv li yo, pou l pa t rive la. Moun ki kapab fè l, li pwoteje èv li, epi sa rive la. Wi, mwen konprann ke sa kapab te ka regle yon lòt fason ki pa t bezwen gen anplè sa, wi, sa, je peux comprendre ça. Men si an de twa repriz m rele w kòm vwazen mwen di w, brother, mare chyen w lan, paske chyen w lan lè l vin nan lakou lakay la se dega ke l fè. An de twa repriz sa pa fèt, chyen an kontinye ap fè dega, monchè, si m flanke l yon kout wòch, m pa kwè sa pral gen pwoblèm la avè l non, paske m te gen yon avètisman an prive ke m ba ou. Bon, gen moun ki pa enbi de sa yo la, y ap voye monte, y ap di nenpòt kwa pandan ke yo pa konn dosye a. An ce qui a trait pou mwen menm, les frères Dodo, te gon menm, se yon mizik yo pran de 10 de dat, men les frères Dodo, gon menm sa k rive Coupé Cloué, menm sa k rive m nan, menm sa k rive tant d'autres artistes, les frères Dodo pa t panse nan tèt pa l ke mizik li a, gon moun ki pral pran l, ki mete yon ti rad sou li, ki fè l chèlbè nan ane 2025 oubyen nan ane 2022 ou 23, epi mizik li an pete file. Men si l te konnen sa, li t ap striktire l, li pwoteje tèt li, li sekirize tèt li an se sans.